Blondedy Ferdinand e D-Perfect, sè dènye tan sa yo, yo fè pati moun ke yo plis pale. E jan nou tout ka swiv, pitit mete pye, e nan moman, yo toujou demoutre nou ke yo gon relasyon ki vrèman djanm malgre tout sa moun di. Kesyon nou te ka poze tèt nou, ke m pral detaye nan videyo sa pou nou, kiyès ki Blondedy an, kiyès ki D-Perfect lan, e kòman yo te fè rankontre. Si w rete nan fen videyo sa, ou ka menm arive ba moun sa yo respè yo pou pakou yo e pou chemen yo chwazi an. Salut e byenvini sou chanèl paw la pou yon nouvo videyo espesyal ke m fè pou ou menm. E si w se yon nouvo moun ki fèk tonbe sou chanèl nou an, ba nou yon like kounya e abòne avèk chanèl sa a, aktive ti klòch la konsa YouTube ap toujou di w a chak lè n lage yon videyo sou chanèl la. San nou pap di plis, ann al konnen kiyès ki Blondedy an. Blondedy, bon non l ki se Blondedy Ferdinand, ki fèt 13 mas 1983 nan kapital peyi Dayiti ki se Pòtoprens. Li se yon atis aktris e li se yon bizniswomenn tou ki toujou ap bwase konsa pou l ka antre ti lajan l pa mwa. Blondedy Ferdinand ta pral fè premye parèt li nan zafè sinema kote l te jwe yon wòl ki te vrèman enterese nou nan I Love You Anne. M pa kwè nou ta bliye fim sa ki te soti an 2003 ki te titre I Love You Anne. E nan fim sa n ap jwenn gwo aktè tankou Ti Joe Zeny, Pè Demeran e Don Kato. E an 2006, 2007, 2011, 2014, 2015, 2018, Blondedy Ferdinand te arive patisipe nan plizyè fim ki te arive reyalize nan zafè sinema. E an 2018, lè l te fin jwe nan fim ki titre God's Will lan, ebyen se la Blondedy li menm ta pral kòmanse vrèman vi ki rele Blondedy Ferdinand. Ebyen jounen jodi a, depi w di Blondedy Ferdinand, ou di bwasèz, ou di biznis woman. Aprè tout pakou sa yo, Blondedy Ferdinand ta pral kòmanse vwayaje e l ta pral kòmanse antre nan plizyè bagay ki te ka ranpòte l kòb. Ki fè jounen jodi a, nou gen yon Blondedy Ferdinand ke anpil nan nou pa t menm espere. Bon non D-Perfect se Danger Jameson. Bon, depi sou Danger sa, nou gentan wè sa l pote. Li se youn nan jèn atis ayisyen ki fèt Pòtoprens nan dat ki te 2 septanm 1995. Donk, sa vle di nan moman la, misye gen yon ti laj k ap avanse la, ki se 29 an. Li se youn nan atis ayisyen ki plen talan pou l chante, ekri, eksetera, e l soti nan yon fanmi ki se 10 pitit, si m pa twonpe. Pou zafè mizik la an 2015, D-Perfect ta pral soti mizik li ki titre M pa ka di w. 2018-2019, D-Perfect ta pral kontinye fè wout li nan zafè mizikal la avèk kèlke kolaborasyon. Nan kolaborasyon sa yo, n ap jwenn Shabba, Mino Cry For You, Yanni Martelly, Down to Love. Avèk anpil lòt toujou ki te vrèman enteresan. E an 2020, D-Perfect li menm arive jwenn Shabba avèk Steve K pou fòme gwoup sa a ki se Ekip. Avèk pwòp bouch D-Perfect e Blondedy, nou pral konnen e tande kòman relasyon sa a te kòmanse. T ap chache yon bon mizik aprè palmarès. So, tout moun nou te kontakte pou ede nou pou fè yon mizik pou nou, alepòk pèsonn pa t vle travay avèk mwen. Frantz di m, sa w panse de D-Perfect? M di, sa k D-Perfect la? Pa konn D-Perfect, se yon atis li ye bagay sa. M di, m pa konnen, m pa konn atis ayisyen ki ap viv ann Ayiti. Paske m fè 12 an isit, m te vrèman yon ti jan dekonekte. Li di m, ok, m pral voye yon mizik misye ba w ki hit, epi l voye Number One Lady an ban mwen. Epi m fou. M di, wow, kiyès li ye? Ayisyen ki chante konsa? Mana di m, yeah, m di w sa. M di, yes, li te ka fè yon mizik pou nou, li t ap bon. M a pral voye telefòn D-Perfect pou ou, pou ke ou kapab kontakte l. Epi m di Mana, mwen menm, sa m pral di avèk ti gason an, m pa bezwen pale avè l, jere sa ou menm. On bèt bwa, yo di w pou pale avèk on moun, fòk gon koneksyon pou fèt. Mwen t ap chat ti gason an, m rele on zanmi, m di, wo, men m ap flèt a D-Perfect. Li di, te kwè w pa renmen D-Perfect? M di, non, m pa renmen l non. Men m ap flèt avè l. Epi n ap flèt, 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 epi n fè lanmou nan telefòn. Sa w di m la? Wi, pitit. Oh, bagay la te bon. M p ap ba w manti, m pa ka ba w manti, fò m ba w verite. M te tèlman anvi fè lanmou tou lè sa a, m p ap ba w manti. Kowona pran m. Wè, ou konprann mwen, Guy Wewe. Mwen avè w nou ka kominike. Non, nou p ap flèt. Non, Wewe, n ap kominike. M te pale avèk Blondedy deja sou sa, li a 2 repriz nan emisyon li pale de sa, li pale jan l rankontre avè w. Si w t ap eksplike jan w rankontre a Blondedy Ferdinand, sa w t ap di? Nou rankontre nan peryòd pandan te gen kowona. Se nan peryòd sa nou rankontre. Nan telefòn, paske nou te konn pale. Premye pale, lè nou. Sa k mete n an kontak? Pale. Moun ki mete nou an kontak, anfèt, moun ki te kontakte m anvan de madan marye, se te manadjè l, Frantz. Lè nou kòmanse pale, n ap pale chak jou, pale, chak jou, pale. Sensèman, nou pa t pale de bagay fi avèk gason menm. Dayè mwen menm, m te respektye avèk sitiyasyon l, paske lè m t al fè yon review sou li tou, m te wè sitiyasyon l, ou konprann. So, m pa t vle just annik rantre nan, ou konprann? Annik rantre kraze baryè, fè tèl bagay, non, m pa t vle just fè sa. Depi yon bon jou, di Woyo m p ap dòmi isi, m pa konnen ki sa k monte m. M pa konnen ki sa k monte m. M kòmanse ap voye yon seri de ti tèks, bagay sa yo. Epi, lè m gade m wè, m wè bebe a ap voye ti tèks ban m tou. Jan nou te ka wè, tande e konprann, se konsa atis sa yo yo menm te arive tonbe damou youn pou lòt. Yo fèk arive gen yon pitit ansanm ki poko menm gen 3 mwa, ki pote non Verity Danger, ou di mwen an kreyòl la nou ka di l Verite Danje. Kounya apre nou fin tande tout sa yo, si nou gen yon bagay nou t ap di de yo, kisa l t ap ye? Pa bliye kite l nan espas kòmantè a, se la m ap mete fen nan videyo sa. Pa bliye like e pataje videyo a omwen avèk 5 moun nan kontak ou. Konsa w ap ede moun sa yo dekouvri plis detay sou atis yo. Si w anvi wè plis videyo de atis yo, abòne e aktive ti klòch notifikasyon an, konsa YouTube ap toujou di w a chak lè n lage yon videyo sou chanèl sa. Se te Code Prod.